pataje le pain de la parole de Dieu. Nou di Bondye mèsi pou privilèj sa a. E nou di mèsi a pastè Aza e a komite legliz la ki ban nou privilèj pou ke nou fè sa. Kòm ou konnen deja, nou n ap etidye doktrin de la Trinite ki kòmanse semèn dènyè la avèk pastè Aza e nou va kontinye avèk sijè sa a. Antretan, an nou priye. Seyè, nou fèb e piti. Pale de Trinite, pale de pèsòn ou, pale de Dye. Si se pa ou k di, nou ka sèlman rete a bouch be, non sèlman paske nou pa gen ase de konesans, non sèlman paske nou fini e pale de enfini, men Seyè, nan bonte ou, nan bote ou, nan mayifisans ou, pale de ou li enposib. Paske pa gen okenn mo ki ka eksprime an reyalite kiyès ou ye. Seyè, nan petitès nou, Seyè, nou vini koube byen ba pou n di ou, Seyè, pran nou e sèvi avèk nou, degaje pawòl ke w vle degaje, e ouvè kè, Seyè, ki va resevwa tout sa w vle yo resevwa maten an. E konsa, Seyè, nou ka genyen yon ide de kiyès ou ye avèk sa ou revele nou. E konsa nou ka wè kòman ou mayifisan. Konsa nou ka wè kòman ou grandyoz, kòman ou mèvèye, kòman ou bèl, kòman ou se yon Bondye ki ekstraòdinè ke okenn mo pa ka dekri. Ede n, Seyè, a konnen ou e konsa, Seyè, kè nou va leve an adorasyon. Pa de yon Dye ke nou imajine, men sa ou ye an reyalite. N ap mande ou ouvè zòrèy nou, ouvè bouch nou, ouvè lespri nou, e ke tout sa ki va di va pote glwa pou ou, e ke nou va kontinye glorifye o non de Jezi. Amèn. Amèn. Bondye beni n. Amèn. N ap kòmanse avèk yon evènman ki rive Sent Ogisten, ke nou konnen, jeneralman nou rele Sent Ogisten. Pandan ke misye ap mache bò plaj la, li remake yon ti gason ki avèk yon po zwit nan men l, yon shelf. E li remake ti gason sa fouye yon tou nan sab la, nan plaj la, epi li pran po zwit la, li pran shell la, li mete dlo ladan l, epi l transpòte l nan tou a, epi l ap vide. L al nan lanmè a, l al vide. L al vide dlo. Epi Sen Ogisten nan panse li, li konsime, ou konnen se youn nan pi gwo teyolojyen ke n genyen, e apre Pòl, nou ka di, epi misye ap panse sou doktrin de la Trinite. Pandan ke l ap mache, l ap panse sou li, l ap panse, gen kèk mistè de Dye w ap eseye pèse, right? Se, w ap eseye reflechi, eseye fè sans de li. E pandan l ap mache, epi l di, jèn gason, kisa w ap fè konsa? Misye di, m ap eseye pran lanmè a pou m lage l nan tou a. M ap eseye pran dlo lanmè a pou m vide l nan tou a. Epi, misye, Ogisten anvi di misye se pa yon bagay ki posib. Epi sa touche misye pou l reyalize se egzakteman sa l ap fè. Eseye pou l konprann totalite mistè sa a ki se Latrinite. Se tankou pran yon bagay ki fini, ki enfini, eseye mete l aplike nan lespri nou pou n konprann li de fason total. Nan ka sa, li di, li enposib. Se tankou nou vle pran lanmè a, epi vide l nan tas, e konsa lanmè a retire kò l la, epi kounye a lanmè a nan tas la sèlman. Li di sa se yon bagay ki enposib. Alò, sa misye vin reyalize, epi li fè priyè sa a. Li di, Seyè, ede nou a satisfè avèk sa w vle n konnen, e pale avè w de sa n pa konnen yo, e konsa w ka eklere nou jan w vle. Ekstraòdinè. Alò, kesyon k poze se sa, èske etid teyolojik, etidye Bondye, èske l vo lapèn? Paske si li enposib pou konprann li, èske li vo lapèn pou etidye Bondye an reyalite? Èske se pa yon tan pèdi? Tozer bay repons ki ekstraòdinè fas a dilema sa a, paske yon bagay ou pa konprann, èske w oblije pèdi tan ladan l, ou dimwens, èske malgre ou pa ka konprann li, ou dwe kontinye etidye l? Men ki sa l di. Tozer di, sa se rezon ke n ta dwe etidye li, sa k pase nan lespri ou, Lè w ap pale, panse de Bondye, se pi gwo bagay ou ka fè. Panse de Dye, kiyès li ye, se pi gwo panse ki ka pase nan tèt ou. Ann tande sa. Menm lè ou p ap ka konprann li de fason total, nan totalite de Dye, pou konnen l nèt, paske Bondye li revele l. Si l pa revele l, nou p ap konn anyen de li. Li revele l, plis li revele l, w ap eseye aprann e konnen li, plis l ap ouvè zye w. Tande sa. Bondye pa bay okenn adisyonèl enfòmasyon oubyen revelasyon lè sa l ba w la w pa fè anyen avè l. Kite m di sa ankò. Si Bondye fin di w yon bagay, ou pa aplike l, li di w yon bagay, ou pa fè l, ou pa bezwen atann anyen lòt. W ap sèlman stuck nan lide kote w ye a. Kote w ye a, se la w ap rete. Men Bondye pran plezi lè w pran pawòl li, w ap etidye l, eseye konnen l mye. Pa sèlman nan nivo entelijans, men yon fason pou w ka adore l pi byen paske w konnen kiyès li ye. Pou w aplike sa l di a paske w fè l konfyans plis. Nan ka sa, Bondye ap ouvè zye w chak jou e chak jou plis, e mye w konnen l, plis ke w fè l konfyans. Tozer di, non sèlman se bagay ki pi enpòtan ke w ta dwe fè, li kontinye e m on ti jan rakousi l pou l di, pa gen moun ki janm moute pi wo ke relijyon l. Sa vle di ou p ap janm rive pi lwen ke sa ou kwè Bondye ye. Li di tou, pa gen okenn relijyon ki ka pi wo ke nivo de sa l panse de Dye, epi li di menm adorasyon nou yo. Adorasyon nou chita ou pa chita, sa depann de ki konsepsyon w gen de Dye. Kite m di sa ankò. Sè Rit, ou tande? Ay. Ou ka fòse moun chante, danse, ou ka motive yo pou fè l. Men lè moun nan konnen kiyès Bondye ye, se yon lòt nivo adorasyon. Tankou frè Mario di, mesye dam yo pran zèl. Siman yo anseye yo yon bagay lòt bò a ke n pa anseye isi a. Genlè n ap mande pastè Reno pou vin isi a. Paske se siman, si ou pa gen yon ide de Dye, kiyès Bondye ye, kiyès li ye ki merite adorasyon, ki merite chan, ki merite kè n, ki merite lavi n, nan ka sa, what's the point? Nou me abiye, gen bèl rad vin la, epi kite sè Rit chante pou nou, epi n al lakay. Se sa k fè, lè Tozer di konsa, worship nou li pur, se lè w genyen swa nivo de relasyon, jan w konnen kiyès Bondye ye, sa moutre ki adorasyon w ap ofri a li. Se sa k fè anpil fwa, lè sè Rit ap pouse m batay, m di, let them, let them, let them. Right? Paske se youn nan bagay li soti anndan w, li soti anndan w, de kiyès ou konnen Bondye ye. Kiyès ou konnen Bondye ye. Kesyon ke n ap poze se, ki Bondye ke w ap adore? Lè w vin chante adore, èske se Bondye Bib la ou dimwen se Bondye ke w kreye nan imajinasyon w? Ekstrèmeman enpòtan. Alright. Ki rezon tou ki fè n ap kontinye etidye Dye kiyès li ye? Paske Tozer kontinye nan ide sa. Li di, m fè referans anpil a Tozer. Li make, si w ka jwenn liv li pou li, that's one of the great writer and pastor nan ane, nan century pase a. Misye rele A.W. Tozer. Youn nan liv ke li ekri se The Knowledge of the Holy. Alò, nan ka sa, si jwenn li, se yon richès li ye. L ap pale de atribi de Dye yo ki ekstraòdinè. Alò, m genyen anpil referans m fè apati de liv sa. Li di li enposib, tande sa wi, li enposib pou kenbe yon lavi moral, ou dimwens si atitid ou, ou dimwens konesans ou de Dye pa chita byen. Sa vle di, ou ka eseye viv yon vi moral, men li sèlman rive a yon pwen. Men lè w konnen kiyès Bondye ye, li fè tout diferans. Konsepsyon de Dye, non sèlman li se baz pou teyoloji sistematik, men konsa se li ki ede n a viv lavi kretyèn. Kite m di sa ankò. Konsepsyon de Dye, li pa sèlman yon egzèsis entèlektyèl, men se li ki ede n a pratike lavi kretyèn. Konsepsyon de Dye fè w aji konsa oubyen fè w aji konsa. Epi l kontinye pou l di, pa gen okenn erè ki rive san ke l pa kòmanse, fondasyon l pa soti nan ki ide nou de Dye. Tout move doktrin yo, yo chita la. Se kiyès Bondye ye. So, nan ka sa li enpòtan pou ke nou ka konnen kiyès Bondye ye, se sa k fè n ap ouvè ankò doktrin sa a, ke n te etidye 2 zan pase an reyalite, se doktrin sa ke nou rele la Trinite. Kiyès Bondye w ap sèvi a ye? Kiyès li ye? Tankou pastè Aza te di semèn dènyè, kote li di Trinite, ou p ap jwenn mo Trinite nan Bib la. Men an reyalite, konsèp Trinite li tout otou de Bib la, nan Ansyen Testaman, menm nan Nouvo Testaman. Sa li ye, li eksprime doktrin de linite de Dye e sibstans li. Kiyès li ye? Li egziste an twa pèsòn. On sèl Dye an twa pèsòn. Alò, ann tande sa. Lè n ap pale de Dye, alright, ou pa pale de pèsòn. Lè w ap pale de Dye, w ap pale de sibstans lan. Sa trè enpòtan. Paske li still rete nan nivo lojik, paske ou di genyen on sèl what, on sèl Dye, epi gen twa pèsòn ki se who. Alright? Sa vle di, sibstans lan, se Dye. Pèsòn nan gen le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Men sibstans lan se Dye. Kite m eseye. Tande sa. Tankou n di, n ap pran lanmè a, n ap eseye vide l nan kòp. At least, ou p ap ka konprann tout, men n ap eseye apreyande, gen yon konpreyansyon de li. Konsa ou ka konprann Bondye. Se menm jan lè n ap pale de limanite, limen. Nou genyen, nou se òm, nou se imen. Nan imanite genyen de kalite, gen gason, gen fi. Nan ka sa, gason a fi a son sèl. Nou se menm, nou gen menm nati. Nou la, right? Right, nou la? All right. Gason ak fi a, yo diferan, men yo genyen menm nati. Yo diferan epi yo egal. Paske yo gen menm nati, yo se moun. Men gen gason, gen fi. Ok. Lè n ap etidye Trinite, genyen kat bagay ke n ka konsidere. Premye a, se ekstrèmeman enpòtan. Se ke Bondye, li pa plizyè, li se yon sèl. Sa ekstrèmeman enpòtan, spesyalman nan yon doktrin nou rele doktrin de la Trinite. Nou pa pale de twa Dye, men n ap pale de yon sèl Dye an twa pèsòn. Paske Bib la ankò nan Ansyen Testaman, nan Nouvo Testaman, l ap di Bondye se yon sèl. Paske sibstans lan se Dye. Nan Detewonòm chapitre 6, vèsè 4, sa se youn nan priyè jwif yo, ni maten ni aswè, yo rele Shama, kote yo repete l ni maten ni aswè. Kote yo di, O Izrayèl, Hear Israel, Bondye nou an se yon sèl. Li pa plizyè, li se yon sèl. Écoute Israël, l'Éternel, notre Dieu, est le seul Éternel. Pa gen plizyè Dye, gon sèl Dye. N ap pran kèk tèks nan 1 Wa chapitre 8 e vèsè 60, li di, Afin que tous les peuples de la terre reconnaissent que l'Éternel est Dieu et qu'il n'y en a point d'autre. You got it? Ok. Dye se yon sèl Dye, pa gen plizyè Dye. On sèl Dye. E nan tout Bib la, nan Ansyen e Nouvo Testaman, pa gen plizyè Dye. Gon sèl Dye. Nou ka pran kèk lòt tèks ankò ke ou ka kontinye li lakay ou nan Ezayi chapitre 44, le verset 6. Nan Mak chapitre 12, vèsè 29, kote Jezi reponn e avèk mesye sa ki poze l kesyon, li di, lè l mande, ki kòmandman ki pi gran nan tout kòmandman yo? Epi Jezi reponn, Écoute Israël, le Seigneur notre Dieu est l'unique Seigneur. Jezi Kri reponn, li di, genyen yon sèl Dye, pa gen plizyè dye. M tande sa. Jean chapitre 10, verset 30. Moi et le Père. Ok, ann li sa ansanm. Moi et le Père, nous sommes. Nous sommes. Mwen menm ak Papa m son sèl. Sa vle di, lè Jezi, si w li tout kontèks la, nan chapit 10 la ke nou pral gade pli ta, li pale de le Père et le Fils, li di nou son sèl. Sa vle di genyen yon sèl Dye, lè l ap pale de nati, lè l ap pale de esans, genyen yon sèl Dye, kote nou jwenn le Père et le Fils ladan l. Yon sèl Dye ki genyen le Père et le Fils, tankou nou ka reyalize, pli ta nou pral wè le Saint-Esprit, li di, mwen menm avèk Papa m nou se youn. Si l se youn, ou pa ka pale de de Dye. Sa fè sans? Sa vle di l ap pale de nati. Konsa tou pli ta ou pral wè Jezi pral di Papa pi gran pase m. Sa se nan nivo fonksyon. Tankou lè n ap pale de imanite, nou genyen òm e fanm. Yo pa menm. Konsa tou Bondye regile l de fason tèl, li di men m vle ou se lidè. Li di, la femme bénéfice, m a ba w privilèj pou pote des enfants. Sa vle di Bondye ranje l on jan, epi li di, men kòman m vle sa ye, men kòman sa reyalize. Sa vle di, paske Bondye bay don de leadership, responsabilite de lidè pou gason an, sa pa vle di fi a pa egal. Paske yo se moun. Pa le fèt ke fi a gen posibilite pou l pote des enfants, ki pote nou. Sa pa vle di fi a pi gran, men nou se youn, nou se imen, chak moun avèk fonksyon pa yo. Jezi Kris di, mwen avèk Papa a, nou se youn. D'où pa ka gen kontradiksyon entre le Père et le Fils lè l di se yon sèl Dye yo ye. Nou la, right? Ok. Tande sa. Si n ta peye yon ti atansyon, l ap yon ti jan difisil, m vle make sure ke n pa dòmi nan sa. Ok? Paske sa fè tout diferans kiyès w ap adore. Premye pwopozisyon an se ke Dye s on sèl, pa gen plizyè Dye, gon sèl Dye. Dezyèm bagay nou dwe konsidere se ke Papa li distenk, li se Dye, men li diferan de Pitit la e li diferan di Sentespri. E konsa tou Jezi Kris se Dye, li diferan de Papa e li diferan di Sentespri. E le Sentespri se Dye, li diferan de ni Papa, ni Pitit la. Sa vle di, yo se Dye, men yo diferan youn ak lòt. Sa vle di, premye a, gen yon sèl Dye. Lè n ap pale de Dye, n ap pale de sibstans, n ap pale de nati. Lè n ap pale le Père, le Fils et Saint-Esprit, n ap pale de pèsòn. Sa vle di gen youn an twa pèsòn, pa gen kontradiksyon ladan. Ok, nan tout Bib la, nou wè le Père, le Fils, nou wè twa pèsòn sa yo, e nou wè genyen yon sèl Dye, e yo pa youn antre nan lòt vin. M vle mete yon pwen sou sa. Genyen kèk relijyon ki rejte la Trinite, rezon an, ok, yo di gon sèl Dye, nan ka sa yo gen rezon son sèl Dye, nan ka sa poukisa yo di le Père, le Fils et le Saint-Esprit? Genyen kèk relijyon yo rele initaryen, yon doktrin initaryen, sa yo di, se ke nan Lansyen Testaman, Dye aji antanke le Père, nan lè Jezi Kris vini, Dye, menm Dye sa, li manifeste, tande mo a, manifeste, li manifeste l an Jezi Kris antanke pitit, epi lè Jezi Kris fin ale, li manifeste l antanke Sentespri. Men se yon sèl Dye a ki genyen plizyè manifestasyon. Ok. Youn nan egzanp yo bay se tankou ou genyen dlo an reyalite, li likid, epi li se glas, konsa tou gen steam. Gen bouya la ki se dlo an reyalite, gen steam nan, men tout se dlo. Sa vle di eleman sa yo, yo manifeste apati de H2O, apati de lo, yo manifeste de twa fason diferan. Yo di, actually, se youn nan fason ke w ka eksplike li ki fè sans. Tande sa. Gen tan de bagay, menm nan fizik, nan lavi fizik, an reyalite nou pa konprann tout detay yo, gen anpil bagay ke nou fè ki pa menm fè sans ladan yo. Ok? Men, an reyalite, n ap eseye mete Bondye pou l ka chita apati de refleksyon nou yo, epi lè n gade nou shortfall, nou tonbe nan erè, paske pli ta nan tèks ke nou pral gade la, nou pral wè kote tou lè twa pèsòn sa yo ansanm. Se pa sèlman yon manifestasyon nan yon peryòd done, men tou lè twa pèsòn sa yo ansanm. Ann tande sa. Nan Matye chapitre 28, le vèsè 19. Men ki sa l di? Allez, faites de toutes les nations, se Jezi Kris k ap kòmande sa a disip li yo, des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ou wè m souliye the name, Gramatikalman, ou t ap make o non pliryèl e pou site de, twa. Batize yo o non pliryèl, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Men li chwazi pou l di batize yo o non de twa pèsòn sa yo, pandan ke non an sengilye. Sa vle di li pa pale de twa Dye, men l ap pale de twa pèsòn ki nan yon sèl pouvwa ki se Dye li menm. Nan Matye chapitre, nan 2 Korentyen chapitre 3 vè, chapitre 13, pou moun ki gen Bib fransè, li nan le vèsè 13, pou moun ki gen Bib anglè, li nan le vèsè 14, li di que la grâce du Seigneur Jésus, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Sa vle di nou wè nan benediksyon tou lè twa pèsòn yo la e yo distenk. E nou genyen dans le baptême de Jésus, kote Jezi fin batize, syèl la ouvè, nan Matye chapitre 3, syèl la ouvè, epi li di, Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau, et voici les cieux s'ouvrirent, et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Et voici une voix fit entendre des cieux ces paroles. Celui-ci est mon Fils bien-aimé en qui j'ai mis toute mon affection. Tande sa. Nan batèm de Jezi, Jezi nan dlo a. Epi syèl la ouvè, le Sentespri desann, repoze e rete sou li. Epi gen vwa Papa k pale, Sa se Pitit mwen, nan li m mete tout konfyans mwen. Sa vle di twa pèsòn sa yo, yo distenk youn de lòt. Sa vle di, lè Jezi di, Mwen menm avèk Papa, nou se youn, l ap pale de nati, par le fait que yo tout, yo se Dye, tous les deux se Dye. Jean chapitre 14, le verset 23. Jésus lui répondit, Si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole, et mon Père l'aimera. Tande sa l di. Nous Nous viendrons à lui et nous ferons notre demeure chez lui. Sa vle di, lè Jezi ap anseye a disip yo e fè pwomès le Sentespri, sa l di, li di, ok, moun ki renmen m, y ap tande vwa m. Non sèlman yo tande vwa m, Papa ap renmen l, ni mwen, ni Papa n ap vin abite nan ou. E li vin abite atravè le Sentespri, paske se pwomès le Sentespri ke l ap ba yo, epi li di nou tout ap vin abite nan ou. Sa vle di, li pa pale sèlman yon manifestasyon de Sentespri nan peryòd, de Jezi nan peryòd, e Dye le Pè nan peryòd, men se twa pèsòn ki distenk e ki ap vini e abite nan nou. Se sa k fè y ap pale de twa pèsòn sa yo, twa pèsòn sa yo, se sa nou rele, se la Trinite. Ann gade graf sa, petèt li ka ede w a konprann. M panse li rezime tout sa n ap di la. Lè w gade Dye li nan mitan antank esans, Antanke nati, nou genyen le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Ou ka remake Papa li se Dye, le Saint-Esprit se Dye e le Fils li se Dye. Men youn pa lòt, le Père li pa Papa, Le Pè pa Pitit la, Pitit la pa Sentespri e Sentespri a li pa Papa. Sa vle di yo distenk yo nan yo menm, e kiyès yo toulè twa ye, yo se Dye, paske yo genyen menm nati. Tande sa. Alò, nan ka sa, lè w pale de Dye, lè w pale de nati de Dye, de kisa l konstitye an reyalite? Si, ou konnen, Bondye, youn nan bagay ke l fè, li revele nou de fason gradyèl. Li pa ban nou tout enfòmasyon yon sèl kou. Men gradyèlman, li revele l a pèp la. Kòmanse nan Jenèz, li revele l. E pandan ke l ap revele l, li pa janm kite kontradiksyon nan wout. Se sa k fè nan Jenèz chapit premye, vèsè premye, li di, Dieu créa les cieux et la terre. E mo ke li itilize pou Dye, se yon fòm pliryèl. Li di Elohim, El se fòm sengilye de Dye, Elohim se fòm pliryèl la. Nan ka sa li di Dieu créa les cieux et la terre, e li kòmanse ap kite de evidans. Lè n ap pale de Dye, li se yon sèl pandan ke l plizyè. Se menm jan w ap pale yon douzèn ze. Yon douzèn, li gen, li pa yon sèl, men li sengilye an reyalite, li pa pliryèl. Lè w pale de yon douzèn, men ki gen plizyè ladan l. Lè w pale yon grap rezen, li sengilye pandan ke l pliryèl. Sa vle di se pa yon konsèp ki nouvo an reyalite, nou viv li chak jou, nou di l chak jou, e an reyalite se egzakteman sa Jezi Kris, Bondye kòmanse ap kite sou nou depi nan premye vèsè nan Jenèz, Dye, fòm pliryèl, créa les cieux et la terre. Epi lè l ap kreye lòm, paske se pa di l ap di, li met men, li di, Formons l'homme à notre image. Fòm pliryèl, formons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, ki se fòm pliryèl de Dye. Epi Bondye di pèp Izrayèl la, pa gen lòt Dye devan m. E lè l ap pale de Dye sa, l ap pale le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Tande, lè n ap pale de Dye, wow! Lè n ap pale de Dye, men youn nan bagay m vle n konsidere. Lè n di papa, papa se Dye, gen plizyè tèks nou ta pran e nan Matye chapitre 6 vèsè 26 a 30, papa se Dye, byen antandi, pa gen diskisyon sou papa se Dye. Jeneralman se la divinite de Jezi, la divinite du Sentespri e la pèsonalite du Sentespri. Jeneralman se sa yo ki antre an je pou n demontre. Men youn nan bagay m ta renmen n konsidere, lè w ap pale de Dye, Bondye malgre nou fèt a limaj li gen kèk atribi ke li separe avè n. Se sa k fè nou fèt a limaj de Dye, men gen kèk atribi ki spesifikman pou Bondye e Bondye sèlman, e pa gen okenn lòt antite ki gen atribi sa yo. Tankou etènite, Bondye li pa gen ni kòmansman ni fen. Tankou zanj yo, zanj yo, yo gen kòmansman, men yo pa gen fen. Mwen avè w, nou gen kòmansman, nou pa gen fen. Ok? Men Bondye li etènèl, sa vle di li toujou egziste, pa gon peryòd ke l pa t janm egziste. Dayè l kreye letan, si l kreye letan, nan ka sa li oblije an deyò di tan pou l kreye letan. Sa vle di Bondye li etènèl. Konsa tou Bondye li konnen tout bagay nan totalite yo. Paske yo di li omnisyan, li omniprezan, li omnipotan, li genyen tout pouvwa, li tout kote alafwa, li nan le pase, le prezan e le fiti. Kòman w konprann sa? Nou pa ka konprann li. E pa gen okenn kreyati ki genyen atribi sa yo sinon ke Dye. Se lè n ap etidye Bib la, nou wè Bondye li gen atribi sa. Lè n gade nou wè Jezi gen menm atribi sa. Lè n gade Lesentespri gen menm atribi sa. E pa gen pyès lòt ki genyen l, nou di, o, se rezon sa ke lè l ap kreye syèl la, tè a, toulè twa pèsòn sa yo nan kreyasyon. Kote Sentespri a ap navige, epi Dye sèvi avèk lapawòl ki se Jezikri pou l kreye, pou l di que la lumière soit et la lumière fut. E pli ta nan Jan premye vèsè premye, kote li di, okòmansman, li di, Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre nan Jenèz chapitre premye vèsè premye, e li di nan Jan premye vèsè premye, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, avec, en compagnie de Dieu, et la parole était Dieu. Byen antandi, nan Bib Temwen Jewova, était un Dieu. Ann tande sa. Lè w di était un Dieu, byen antandi, gramatikalman an grèk, li pa chita, gen tan de dokiman sou sa, e li pa chita. Nan ka sa ou kreye yon lòt Dye, nan ka sa ou vin politeyis. Nan ka sa ou p ap pale de yon sèl Dye. Si ou di Jezi s on ti Dye. Ok? Li pa ka yon ti Dye nan ka sa ou vin kreye yon lòt Dye, nan ka sa ou pale de politeyis, paske Jezi Kris li se Dye. E li kontinye dan le vèsè 2 e 3, li di, pa gen anyen kreye, se pa li k kreye yo. Kòman l kreye yo pandan ke Papa di Jezi Kris lajan de la kreyasyon ki se lapawòl li di e la choz ariv. E anplis de sa, lè Bondye pral kreye lòm li pa di, li di ann met men ansanm pou fè. Sa vle di, frè m ak sè m yo, lè n ap pale de la kreyasyon, travay ke Dye fè, ke lòm pa ka fè, lòm pa ka kreye anyen soti nan anyen. Men Bondye nan gras li di que la chose arrive, beng, e li rive. Se sèl Bondye ki gen dwa sa. Nou kreye, nou pran yon bagay ki egziste deja, nou manipile l, nou manye l, epi nou fè lòt bagay. Men Bondye san anyen, ex nihilo, san anyen li kreye tout sa w wè la yo. Epi anplis de sa, nan Kolosyen chapitre premye, li di li kenbe yo ap mache. Ekstraòdinè. Se Jezi kenbe tout bagay sa yo. Li kreye yo pou sa glwa. Kolosyen chapitre premye, vèsè 14, 15, li kreye yo pou sa glwa epi li kenbe yo ap mache. Li kenbe yo ap mache. Frè m ak sè m yo, si n ta dwe antre an detay de kiyès Bondye ye, e konsa ou ka gen yon lòt vi de Dye, tankou Jan Tozè di, lè n pran yon lo vi de Dye, lè n gade Bondye mwens ke sa l ye, nan ka sa tout lòt pwoblèm vini. Men di lè w gade Bondye wo jan l dwe ye, epi nou respekte l antanke jan l ye, adorasyon dekoule de lavi nou e lavi ke nou mennen pa bò isit, nou konnen kiyès li ye. Bondye s on Bondye ki sen, s on Bondye ki jis, s on Bondye ki bezwen respè. Pa nan lè w vini, e lè w vini ou bese tèt ou konsa. Non, non, non. Respè nan aksyon w, nan jan w viv lavi, lè w ap tande pawòl li. Tankou jan n sot li la, Jezikri di, Si w renmen m, ou gade kòmandman m. Se konsa Papa ap vin demere nan nou, nan ou e nan mwen, e li di n ap vini, n ap fè demè nou nan ou. Sa rive apati de konsepsyon de Dye ki fè w ka viv on fason oubyen on lòt. Dakò pou aksepte mond lan plis ke Kris. Dakò pou pran tout plezi mond lan e rejte sa Bondye, relasyon n ak Bondye. Dakò pou n pran sa mond lan ap ofri pito ke relasyon n ak Bondye. Quelle foolishness! Le Créateur du ciel et de la terre vle n rekonsilye avè l. Li dakò pran sèl pitit ke l renmen an, li dakò. pou l fè l peye le pri pou n rekonsilye avè l, e konsa nou ka devni dè zanfan. Pou n ka devni sè zanfan, e konsa pou n ka viv an relasyon avè l. Li peye liltim pri. E se sa nou gen pou n selebre nan fen mwa a, kote Jezikri te peye le pri, l moute sur la kwa, pandan ke Papa ki renmen l dakò pou l fè jijman tonbe sou li. Jijman ke mwen avè w merite, Jezi pran l e konsa nou ka nan relasyon avè l. Imajine lanmou sa a. Ou ka imajine lanmou ekstraòdinè sa ke Bondye genyen. Epi pou n gade Bondye, epi n tchwipe l chak fwa l ap rele n pou n antre nan yon relasyon avè l. Le prix ke l peye. God paid an expensive price for you and for me. His only begotten Son he has given us. He accepted to crush him because he carry our sins so we can have a relationship with him. Don't take that lightly. Bondye peye le pri pou ke nou ka devni pitit li e viv nan relasyon ke nou pa t ap janm ka fè apa de pwovizyon ki an Jezikri. Tankou sè nou aksepte Kris maten an, tankou l di zanj yo ap rejwi. Paske yon sèl moun antre o bèkay e Jezi di, Kisa sa sèvi ak on moun pou genyen tout mond lan, gen tout plezi, gen tout lajan, gen tout bagay nan mond lan, epi w pèdi nanm ou? L ap pale de pèdi nanm, l ap pale de yon etènite nan lanfè e separe de Dye damou ki ba w tout gras li pandan w ko sou latè. Lepè chwazi pou l bay pitit li a. Non sèlman sa, ni papa ni pitit la chwazi pou l fè yon iltim sakrifis pou ke Lespri Sen, sa vle di li separe de tout sa k pa peche, li separe de tout sa k sal. Epi lè w fin aksepte l, epi li ban nou l, mete l nan kè n. Epi ou konnen sa Jezi di nan Jacques chapitre 4, I believe, li di c'est avec jalousie que Dieu chérit l'esprit qu'il a fait habiter en nous. Paske li ban nou l antanke yon garanti, li pa ka pa ban nou l, men lè l gade lespri l ki nan nou, anpil fwa nou viv yon vi de désobéissance. Epi ki atriste Lespri de Dye ki abite nan nou. Frè m ak sè m yo, Bondye se yon Dye damou, l ale nan anpil extent pou rachte n. God fè gwo sakrifis pou l rachte w, pou l rachte m. Li dakò pou l bay sèl pitit li a pou l mouri. E konsa, pou mwen avè w ka gen lavi, ann pa neglije sa. Èske gon moun la ki poko resevwa Jezi Kris kòm Mèt e Seyè, ki poko fè eksperyans l'amour de Dieu an Jezi Kri e ki gen Sentespri nan kè l k ap deklare l se pitit? Si sa poko rive ou pa pitit, si sa poko rive ou pa kretyen. Si nan plezi, si nan mond lan ou pran plezi nan sa kap, sa wap fè yo, ou poko pitit. Pitit la se moun, lè l tonbe, li pap rete, li pap pran plezi ladan l. Èske gon moun la ki santi Sentespri Bondye ap pale avè l e konnen ke Bondye te ba l lavi l e konsa nou ka gen lavi nan li? Èske gon moun konsa pandan ke zye yo fèmen, ou ka leve men anlè e konsa nou ka priye pou ou? Seyè nou di ou mèsi. Mèsi paske ou chwazi pou revele ou a nou. Mèsi Seyè paske ou fè n konnen kiyès ou ye. Mèsi tou Seyè lè n konnen kiyès ou ye nou aprann ke ou dakò pou w mouri, pou peye le prix de nos péchés. E konsa n ka rekonsilye ak ou e ou ban nou le privilèj pou ke nou ka gen Lespri w k abite nan nou. E nou gen ni le Pè, ni le Fils, ni le Sentespri ki abite nan nou. Nou di w mèsi. N ap mande w souple ke non w va glorifye nan lavi chak moun ki la. Sa ki konnen w deja, pèmèt ke nou va grandi nan ou e nou ka gen yon vi de egzakteman sa ou ye, konsa kè nou va kontinye leve an adorasyon. E sa ki poko konnen w, Pè Sen, ke Sentespri w va kontinye pale ak kè yo e konvenk yo, e konsa yo ka vin jwenn ou e mache ak ou. O non de Jezi..